Hey guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm? Donk, mwen swete ke tout moun anfòm. La nou genyen avèk nou frè pa nou an, maestro pa nou an, e Veyou Venelson. Ok, nou salye tout moun nan lè a. Nou konnen sa deja kòman li ye. E nou menm k ap gade mwen la, m ap mande nou, silvouplè, nou pase sou chanèl Nou Se Ki Ayiti an. Abòne, subscribe, epi, you know, like, kite yon ti kòmantè, epi jis pou nou kapab avanse. Bon bagay. So, n ap travay pou nou, e aktè pa nou an. Donk, nou konnen ekip la li menm li p ap moli, l ap travay. E jodi a sa m pase di nou konsènan de Ayisyen. E nou menm ki se Ayisyen, ann sispann fè Ayisyen parèy nou ènmi. Paske Ayisyen an li menm, Ayisyen an pa vrèman konnen seri de bagay ke l ap fè, ok? Ayisyen pa vrèman konnen seri de bagay ke l ap fè. Dèfwa lè moun nan ap fè seri de bagay, li pa okouran de sa ke l ap fè yo, ok? So, mwen swete ke tout moun, mwen swete ke tout moun konprann sa. E an nou sispann fè Ayisyen parèy nou ènmi. Lè ke yo fè nou yon bagay, an nou senpleman di, an, sa pa anyen, ou just ba l vag, ok? Ou just ba l vag, yon fason ke, pou ka toujou rete alèz. Paske moun nan li menm li toujou la pou l ap fè seri de bagay, men li pa kyè. Ou wè sa m di w la, li pa kyè. E demen lè ou wè se menm li menm ankò ki pran pòz ke li pi zanmi w. So, nou konnen sa Ayisyen ye deja. Ayisyen se bèt pa nou, e nou abitye avè l, an nou viv avè l jan ke l ye a. San ipokrizi. Donk, Ayisyen se yon bèt ki ipokrit anpil. Ayisyen pa vle egzakteman viv menm jan ou menm ou ta vle pou viv avè l la. Ayisyen gen yon sistèm nan Ayisyen tou. Imajine w, menm lè moun nan avè w, l ap manje avè w, l ap bwè avè w, men l ap kritike w anba anba. Anyway, so, an nou pa eseye gade de sa yo, an nou pa eseye wè de bagay sa yo pou nou kapab fè Ayisyen ènmi oubyen ba lè yon moun fè nou yon bagay, nou just aji. Non. An nou reflechi yon lòt jan, paske nou wè nan tan ke n ap viv la, nan dènye tan an, donk m swete ke tout moun konprann sa. Ann travay pou nou wè si nou ka eseye fè efò a, paske se yon efò ke n ap eseye fè, ok? Pa gen bon, pa gen moun ki bon vre. Se yon efò ke n ap eseye fè. So, Ayisyen, tout moun konnen kòman n ye. Men kòman Ayisyen? Ayisyen gen yon pwoblèm lakay li. Ok? Ayisyen gen yon pwoblèm lakay li. Pa wè ke ou zanmi ansanm avèk yon moun, epi ou menm ou alèz ansanm avè l pou l pa konn kòman pou l kraze w. Ok? So, li pito mache anba tè, jis pou l kapab chèche mwayen pou l ka antre anwo moun ke ou alèz ansanm avè l la, e pou l ka kraze w. E moun nan menm se yon lòt Ayisyen ke l ye tou, fasilman li ka tonbe. Ou wè sa m di w la? So anyway, nou menm, an nou eseye wè kòman nou ka chanje sistèm sa, paske se yon sistèm ki pa bon ditou, se yon sistèm n ap goumen avè l pou n chanje l, men li pa fasil pou n chanje l. Mwen konnen sa trè byen. Li pa fasil pou n chanje l. Paske se la pwofesi k ap akonpli, ok? Se sa Bib la te di, se yo k ap fèt de nos jours. Ok? So, kounye a, nou pa wè se lòt bagay, se moun ap chèche pou divize moun, fè moun sa yo pa t dwe fè. Ok? So, an nou reflechi yon lòt jan pou nou kapab viv antre yonn nou lòt. Sispann fè tripotay sou moun. Sispann pale moun mal. Sispann di sa moun pa di. Sispann kraze relasyon moun ak moun. Sispann foure bouch nou nan zafè moun ki pa pou nou. Sispann pale sa nou pa konnen. An nou fè efò. An nou eseye chanje pou nou wè kòman nou ka pote yon lavi miyò. Jezi Kris prè pou l vini. Nou fèt atansyon. Bat pou lè l retounen an pou l pa ta jwenn nan fason ke w ye a. Ou twò tripotay. Gen yon fason pou w viv. One love. Se Veyou pa nou an. Respè. Hey guys, mwen tounen ankò e jodi a mwen vin envite nou nan yon bèl biznis k ap fè hit nan moman an aktyèlman. ki rele Cool One. Cool One, Cool One se yon biznis e k ap fè it nan moman an, e se li k ap mennen yon sòt de maketin e kote ke ou ka fè kòb e ou kapab alèz, alèz, fè kòb alèz. So, mezanmi, an nou mete tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou ka travay. M ap retounen aprè kèlke minit. Pow! Hey guys, kounye a ke m ap pale ansanm avèk nou. Nou genyen yon konpayi maketin. Ok, nou gen yon konpayi k ap travay nan moman an. Li rele Cool One. Cool One. Cool One se yon biznis k ap byen pase, k ap byen mache nan moman an e k ap jere tout kliyan. Mwen menm mwen nan Cool One. Wi, mwen nan Cool One. Se sa fè m ka envite w vin nan Cool One. Cool One bon anpil. Si w pa pwofite vin nan Cool One, w ap egrèt demen kantmenm. Kwè m si w vle. Cool One se yon sòt de maketin kote ke ou kapab enskri ladan pou 99 ewo, genyen 299 ewo, jiska 2000 konbyen. Paske ou gen 4 package pou achte nan Cool One. Apre lè w fin achte 4 package lan, ou just relax ou. W ap mennen senpleman 20 moun deyò. Pa bliye, Cool One se pa w, li se pa m, li se pa nou tout. An nou eseye wè. An nou eseye konekte nou ansanm pou nou wè kòman nou ka fè pwofi nan Cool One. Cool One se yon bèl biznis, guys. Vini, vini, vin fè kòb nan Cool One. Vin fè kòb met nan pòch ou. Paske n ap swiv nan mond lan, prèske travay prèske pa bay ankò. Nou pral wè kòman nou kapab travay ak tèt nou. Paske lè w ap travay avèk blan, blan fè w pase mizè anpil, pa bliye sa. La, nou vini avèk sa pou ou. Cool One nan moman an k ap fè it. Vini envesti nan Cool One epi w ap wè kisa k genyen. Pi piti pri a, li 99 ewo. Ou menm ki ta renmen genyen plis, ou ka achte yon package pou 299 ewo. Ou konprann, ou ka achte yon package pou 700 konbyen sa. Ok guys, so sa vle di gen bagay nan Cool One, nou ka fè kòb nan Cool One alèz alèz. Mezanmi, nou vin fè kòb nan Cool One. Pa bliye, avyon an te poze la, li t ap poze, men li te vin fè yon, bon, m pa konprann sa k te pase li, men li pa t desann kanmenm, li desann, apre sa li retounen vole ankò paske li depase espas kote pou l te rete a, li retounen vole, l ale pou l tounen ankò. Nou pral wè lè l ap vin parèt la. Guys, nou vin fè kòb nan Cool One, mwen menm nan Cool One, m ap fè kòb tou. Ou konprann? Nou vin fè kòb nan Cool One. Cool One se pa m, li se pa w, li se pa nou tout. An nou eseye wè kòman nou ka adapte nou avèk sistèm nan pou n fè kòb. Pa gen, m konnen anpil nan nou ap pral di bagay dyab ke l ye. Wi, se sa nou pral di. Men, pa bliye, se yon sòt de travay ke l ye. Si w pa travay, ou p ap fè kòb. Sa vle di, m pa kwè dyab ap ba w yon bagay, li pral di w pral travay di, epi pou fè kòb. Ou konprann? So, vin travay nan Cool One pou nou kapab fè pwofi. Ou ka just ekri nou sou WhatsApp nan 3 93 07 41, oubyen ou kapab just egzakteman nimewo a, ou kapab di 16 64, ou konprann, 16 64 3 93 79 70. Ok? Just, n ap jwenn nimewo a anba videyo a, nou kapab ekri mwen pou nou mande plis esplikasyon e kòman nou kapab antre nan Cool One. Mwen la pou m enskri nou. Just senpleman, pou nou just voye kòb la, epi m ap di nou kòman n ap fè sa, epi an prive. Ok guys, se konsa ke l ye. Mwen swete ke tout bagay anfòm pou nou, e m swete ke m ap travay pou nou, n ap travay pou mwen, e n ap travay, nou tout ap travay pou nou fè kòb. Ok, so, n ap big up Maestro Fashion. Donk, se yon gwo potorik gason. Nou se K Haiti, Production Venelson Alert, respekte tout fanatik yo. One love, one love, mwen renmen nou. Ou menm ki poko abòne ak chanèl Nou se K Haiti a, pase fè l kounye a. Paske l ap tann ou, gen bagay. Gen bagay ki pral vini, nou pral pale w anpil de Cool One. E n ap pwofite choute videyo nòmalman. Ou menm ki bezwen fè foto tou, pa gen pwoblèm, ou ka kontakte nou nan menm nimewo sa a, 393 79 70. Ok? Mwen swete tout moun konprann e tout moun respekte, n ap travay pou nou fè pwofi nan Cool One. Ok, goodbye everybody. One love.